orijinalis, eksetera, li ta bon pou ke prezidan Jovenel Moïse bay demisyon l. Ah, m ap swiv kòmandan. Il y a un problème. Si ça est là, il y a un ordre de libération près de yon mwa. Désolé, monsieur. C'est pas tout le monde, monsieur. Mesye, nou tout pap ka monte. Fò nou fè lapolis la, fò nou fè l ansanm avè l. Wi, fè l avè l. Akonpaye l pou nou mete lòd nan bagay la, ok? Moun k ap monte yo, jere sa avè l, jere sa avè l. Se pa vre, sòlda! Se pa vre, sòlda! W ap lage wi! Men pèsonèl, sa fè mal anpil wi paske yon militan politik yo arete la, yon mwa. Si nou 100 mèt la, nou fè tout bagay mèt la, ke li pa ka konsa pou mete la ankò la, li gon òd de liberasyon. Mizè nèg ap fè m pase la. Nèg yo pran m dcpj 2 fwa ansanm avè m. Menm devan penitansye nèg yo rive ansanm avè m. Nèg yo lolo nèg ap lolo pou yo vin lage m la ankò yo pa janm rele m devan jij. Mizè m ap pase la nèg yo bat mwen la. Nèg yo masakre m la. Yo bat nou 26. Nou 26 nèg ki la. Nèg yo ka goumen. Nèg yo ka goumen nèg yo vin la nèg yo mete nou deyò nèg yo bat nou grenn pa grenn. Pou manifestasyon mèt la. Ki fè nèg sa yo pa tiye nou la? Mèt Caleb, Mèt Caleb Jean Baptiste te la. Ki fè nèg sa yo pa tiye m la? Pou di m kat kout anba tè, m chaje mak sou mwen la. Nèg yo tiye nèg yo tiye m la. Nèg yo pran m. Rele Nickinson non. Nickinson Civil. Nickinson Civil pa la, l lage deja. Nèg yo pran m, yo arete m. Yo pran m, yo arete m, yo pran m arestasyon, pa konn plas sou mwen. Yo pran m. Apre sa yo pran m, yo kagoule m. Yo pase nan pòt dèyè ansanm avè m. Yo mete m nan bakòp Ipo. Lè yo rele Lanbi ankò. Yo mete m nan lòt bakòp Ipo. Nèg yo kagoule m. Yon arestasyon nèg yo ban mwen ilegal. Yo sou mwen, mwen m al travay. Mwen te sou yon moto, lè m rive Lanbi, te gon barikad nan lari a. Mwen rele Francis Smith, yo piti. Kounya la lè m rive anba Lanbi, yo ban m yon desann, yo pase nan barikad la, moto a, yo pase yo tire dèyè m, yo tire yo pran m y al avè m. Y al ansanm avè m. Mwen rive. Kounya la yo pran m, yo arete m. E sa w ap fè la? Kòman yo fè arete w piti? Sa w ap fè la? Yon ti patnè yon ti patnè te dèyè tiye m, m blese l. E la m blese l, la m blese l. 13 ans. Eti, Stanley Joseph. Yo bat mwen, mete m deyò. Ilegal anndan la, mete m deyò. Kite m jere sa, kite m jere pwoblèm pa m nan. Kite m jere pwoblèm nan. Kite m jere pwoblèm. On responsabilite pou responsab, pa gen responsab la non. Men si m pa ka jere l, se tèt mwen. Ou konnen w kapab. Son kameramann ki avè nou. Paske ou menm ou gen enterè kite l wè l. Kanpe la, kite m jere sa. Kanpe la, wi, aprè, senatè, Depite. Depite. Fò pwoteje. Li kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Aprè, li gon, non, talè, papa, ou pa bezwen ban m bagay anplis. Ou pa bezwen ban m bagay anplis. Pa ban m anplis. Wè, kounya, men kòm sa la, kounya, ou ka chèf, tande. Ou pa bezwen di, mwen, tout nèg ap di sa. Chèf, chèf, c'est un personnage exceptionnel, c'est un avocat exceptionnel. Non, m pa rete, m pa rete. Non, non, Kite René Civil deyò. Chèf la, chèf la, ou kite René Civil deyò, pa mete l anndan. Se René Civil ki mete Retire moun yo nan selil yo, yo bat yo sou la. E se sa k fè n ap mande Direksyon Jeneral Lapolis la pou mennen yon ankèt prese prese pou yo konnen ki polisye ki te de sèvis jou a e ki te asepte mete polisye yo deyò pou bat yo. Paske kesyon respè dwa imen, dwa moun, fòk yo respekte l. Paske jodi a ou ka an libète, demen ou ka nan prizon. E se poutèt sa nou vin la pou nou di li enpòtan pou Direksyon Jeneral Lapolis la, Enspeksyon Jeneral, yo dilijante yon ankèt prese prese pou yo konnen de ki dwa e kote yo jwenn pwovizyon legal pou yo mete de polisye deyò pou yo bat yo. E se sa k te mande fòk yon ankèt prese prese. Prezans nou nan komisarya de Pòtoprens, ponpye. Gon bagay ki pase la ki revòltan. Te gen 24 prizonye politik la, gen yon bakòp polis ki vin la e ki fè yo mete polisye sa yo, e prizonye yo deyò e yo bat 23 ladan. 24èm nan yo pa bat li paske l se te yon granmoun aje. Nou mande Enspeksyon Jeneral Lapolis, nou mande Direksyon Jeneral Lapolis pou gen yon ankèt prese prese ki fèt pou yo detèmine ki responsab komisarya ki te la a, ki te de sèvis e ki asepte mete de prizonye politik deyò pou yo bat yo. Lòt bagay ke m vle kòm remak fè pou nou, menm jan Mèt Caleb, Mèt Frantz Gilles, Mèt Maisonneuve, yo sot pale la. Mèt André Michel. Gon prizonye politik ki la, ki gon òd de liberasyon pou li. Vincent Smith. Vincent Smith, yo pa janm mete l deyò. N ap mande de ki pwovizyon legal yo genyen pou yo kenbe prizonye politik sa a. Yon lòt fwa ankò, n ap alète opinyon nasyonal e entènasyonal devan zak represyon k ap fèt kont popilasyon an, kont militan politik, kont dirijan politik. E nou di sa p ap kase mobilizasyon. E se sa k fè delegasyon sa a la jodi a, pou l di Jovenel, a tout akolit li yo, e a tout polisye endisipline yo, e ke pèp la p ap kanpe nan mobilizasyon e n mande liberasyon imedyat de tout prizonye politik yo, paske nou nan yon eta de dwa, n ap mennen yon batay demokratik, n ap mennen yon batay lib, e se nan sans sa a nou di fòk tout moun libere de fason. Nan ki kondisyon yo te arete yo, Senatè Cassim? E sa k fè n mande yon ankèt prese prese, paske sa pa ka fèt nan okenn peyi di mond kote y ap respekte dwa moun. Yo pa ka mete prizonye politik deyò pou yo bat yo. Sa pa ka fèt. Sa e temwanyaj prevni yo. Nan ki kondisyon yo t ap yo arete yo? M ap ajoute pou nou pa rapò a sa senatè Nenel sot di la. Fò nou trè klè a la fas di mond antye. Nou an plèn diktati. Se nan plèn diktati nou ye. Depi w nan yon sosyete, lè dwa, lè libète fondamantal dè sitwayen son vyole konstamman, ou pa nan lòt bagay, se nan diktati w ye. E sou baz sa a nou menm, kòm nou abitye pran dè zangajman deja pandan dè zane, nou goumen pandan dè zane kont diktati dè Divalye, kont lòt diktati. Jodi a, pa egzanp, 28 novanm, li raple nou de dat enpòtan, 28 novanm 80, nou raple sa rejim François Duvalier a te fè kont jounalis. 28 novanm 85, nou raple asasina ki te fèt sou 3 elèv lekòl Gonayiv. Se youn nan motivasyon nou genyen anplis. Fò nou kontinye goumen pou nou retire pèp ayisyen nan brigandaj la. Li pa nòmal. Yon moun ki vin nan yon komisarya, pou yon rezon ou pou yon lòt, li fèt pou objè don pwoteksyon. Fò yo pwoteje l kòm sitwayen, kòm sitwayen k ap viv nan sosyete a. Nou denonse bagay sa yo e nou mande pèp ayisyen an, yon lòt fwa ankò, fò n kanpe debou pou nou goumen kont diktati sovaj dezyèm vèsyon phtk a. Senatè Kato. Jodi a, depite ak senatè avèk avoka yo e anpil tèt de pon deplase nou vini isi an. La nou nan ponpye. Nou te vle asire nou ke gen de moun vrèman ki pandan yo nan prizon an, tèt yo kase. Nou te vle asire nou gen de moun ki gen lòd pou yo libere, men ki toujou anndan. E sou baz sa nou, ankò yon fwa, nou dakò, tout moun konsyan ke nivo represyon an rive la, pèsòn moun pa ka kenbe l. Tout moun anndan sosyete a jodi a ap di menm bagay, represyon an pa t menm sou Duvalier yo estime se nan dènye lè yo pandan l pral tonbe, li te egzajere konsa. Nou gentan konprann rapid jodi a, Jovenel pa gen lòt wout pou l fè, se mete presyon, arete militan. Mwen gen de moun la anndan komisarya ke m sot wè, sa touche m anpil, se de militan ki byen pòtan, ki di w yo pa vòlè, yo pa fizye moun, yo pa gen zam sou yo, yo arete yo paske y ap poze pwoblèm sistèm nan k pa bon pou yo anndan peyi an. E jodi a nou vini la, nou vin di militan yo ki nan prizon an, nou te vle wè yo, nou te vle gen garanti ke yo menm, y ap viktim, yo kontinye ap viktim anndan prizon an. E sou baz sa, n ap mande òganizasyon dwa imen yo kontinye ede nou pou pawòl la rive pi lwen. E sou baz sa tou, sou baz sa tou nou di popilasyon an k ap tande nou, nou di popilasyon an k ap tande nou, pa gen kenn negosyasyon ni koabitasyon ki pral fèt sou kadav moun e sou represyon sa k ap fèt la jodi a. E pou m fini, m ap di moun nan depatman Lwès, moun nan tout lòt depatman yo ki jenn fanm kou jenn gason ki jodi a fèmen yon kote, nou menm, nou te toujou di sa, nou angaje nou bò kote yo, ni lè yo sou beton an, e pandan yo nan prizon an, n ap kontinye akonpanye avoka yo pou n mete presyon. Pou n mete presyon, nou pa pral pran nan entimidasyon, ni nou pa pran nan pwovokasyon pou n al antre pran yo an gwo ponyèt, men n ap sèvi avèk avoka nou, avèk konstitisyon nou, avèk lalwa pou nou mete moun yo deyò jan yo dwe deyò. Mèsi bokou. Ce que j'aimerais dire, c'est que les conditions de détention des personnes qui sont gardées à vue, des personnes qui sont gardées à vue. Ansanm de pratik nou te panse ki te revolu nan peyi a. Pèp ayisyen an batay anpil pou l voye lame ale, paske lame te konn ap fè represyon sou popilasyon sivil la, e patikilyèman sou moun ki nan prizon. Gen yon prensip, yon fwa ke w fin metrize yon moun, li nan men lajistis, li anndan yon selil, oubyen l an gadavi, ou pa genyen pou w ap fè vyolans sou li ankò. Yo t ap di ke yo t ap maltrete prizonye yo, e patikilyèman prizonye politik yo. Nou menm nou pa t ka kwè sa. Nou panse pratik sa pa t ka la anndan polis nasyonal la ankò. Nou sot rive la nan komisarya de Pòtoprens, nan gadavi an, pou n vin vizite de kanmarad nou genyen yo arete, swa paske yo t ap mete yon barikad, swa tou senpleman yo te jwenn yo nan lari y ap manifeste pou yo di fòk sistèm sa ale, fòk Jovenel ale, paske Jovenel senbolize le mal nan peyi a. Ebyen moun sa yo, yo konsidere se pi gwo krim yo te fè lefètke y ap defann dwa yo, y ap defann dwa pèp la ki nan sitiyasyon l ye la. Nou wè yo la, tèt yo kase, lestomak yo plen mak sou li, figi yo plen mak, anndan komisarya. E sa k pi grav, vakòp ap sot deyò, vin anndan komisarya a la, pou y ap mete prizonye nan lakou a pou yo bat. Se de pratik, mon Dye, Ayiti pa, nou pa ta ka kwè l ta ka reviv li ankò. E la, nou atire lopinyon nasyonal e entènasyonal sou sitiyasyon kaseral nou gen nan peyi a, e patikilyèman sou kalite represyon k ap fèt sou prizonye yo. E komisè ki responsab polis la, komisarya a la, li gen responsablite l la ki angaje. Kòman yon komisè ka aksepte pou w gen de moun ki lakay ou, pou w ap mete yo nan lakou a pou y ap bat yo? Amnesty International, òganizasyon dwa moun yo, pèp ayisyen, nou pran nou a temwen pou n di nou pa gen anyen ki ka fèt avèk rejim Jovenel Moïse la. Nou an plèn represyon, nou an plèn diktati. Nou gen responsablite pou n leve kanpe, pou n kontinye goumen. E si sa pa fèt, pita pral pi tris. E n mande pèp la, pa kite pou n ap tonbe de kouche, se debou pou n kanpe, pou n batay, pou n defann dwa nou jiskaske Jovenel ale. Les conditions de détention des personnes qui sont gardées à vue au niveau de la prison civile de Port-au-Prince sont des conditions infrahumaines. Sont des conditions infrahumaines. Lè w ap gade, gen de moun ki arete depi septanm, ki malerezman poko ka parèt devan jij natirèl yo. Lè w ap gade au niveau des différents commissariats de l'aire métropolitaine, les conditions sont infrahumaines, indescriptibles. Kòman w konprann, nou menm kòm avoka, nou vin nan komisarya la, nou gen kè plen. Malerezman, prevni ki la yo tonbe an senkòp, yo endispoze, paske les conditions de détention sont indescriptibles. Oui, je félicite la présence des sénateurs ici présents. Mais c'est la pointe de l'iceberg. Paske au niveau de la prison civile de Port-au-Prince, gen moun ki pa ka manje. Gen yon chyen ki rele gwo manman ki pa manje manje prizonye yo. Donk n ap mande pou batay la kontinye e nou prè kòm avoka pou n akonpaye pèp ayisyen an jiskobou. Nou rive, nou rive. Fò lage tout militè konsekan nou. Nou menm, tout kote nou militè nou pral la, nou pral dèyè yo. E Jovenel pou Jovenel pa nan prizon. Koko koze nèg premye minis la. Fòk nou pran kouraj pou nou di aba lapolis, paske nou te di kraze lame, nou te di kraze lame, ba nou kò polis la jodi avèk bat pla, avèk bizmòl y ap bat nou, aba lapolis, aba lapolis paske pèp la pa gen lajan petro karibe nan men. Lapolis nan lari tou. E twazyèmman, apati de la, gade abi yo. Paske nou konnen ke egzekitif la gen yon estrateji, arete militan ki nan tèt batay la, de fason a kase rit la. Donk nan sans sa a, nou gen 3 bagay n ap verifye e m panse nou sot fè, yo sot fè l nan Ponpye, n ap fè l Petyonvil e nou wè gen plenyen pami polisye yo, nou wè gen de abi ki fèt sou yon seri militan ki pa janm prezante devan tribinal yo e nou konprann ke prezans nou te ekstrèmman enpòtan pou nou te fè vizit sa a. Paske jodi a, batay la gen plizyè faz e nou nan yon faz jodi a pou nou, premyèman, akonpanye polisye k ap fè revandikasyon yo, dezyèmman, gade militan ke y ap fè abi, ke yo arete pa prezante devan jij, e pran tout dispozisyon pou tout moun y ap fè abi yo pou nou libere yo, paske jodi a batay la total e nou kwè ke. li te enpòtan pou delegasyon sa a vin gade sa k ap pase e, dans un premier temps, ce sont les commissariats et dans un deuxième temps, nou pral nan katye popilè. À l'instar des pompiers, èske gen prizonye politik Petyonvil? Jiskaprezan, nou poko gade. Mèt la sot di nou sa k te gen la yo ale, gen 2 ki la a. E m panse nou gen nan DCPJ, men nan nivo sa m kwè nou gen 2 e gen 6 nan DCPJ. Kondisyon detansyon senatè Latortue, kòman? Kondisyon detansyon yo, se kondisyon fewòs, inakseptab, e m panse jodi a, lè w tande kòb k ap gaspiye nan tout lòt bagay k ap pase nan peyi a, e kondisyon detansyon yo si deplorab, pa gen manje, pa genyen espas pou moun ki nan prizon yo, e prizonye ki, e polisye ki bò kote l la tou, ebyen li nan yon sitiyasyon enfra-imèn, mwen panse ke se bagay inakseptab, e nou tou pwofite ap note sa tou, paske jodi a vizit la, l ale de militan ki te gen pwoblèm, de polisye a ki gen pwoblèm, e de sitiyasyon jeneral la ke nou menm nou panse ke nou pral gade pou ka renouvle estrateji nou e rekòmanse mobilizasyon. Gon ide de desizyon jistis yo, senatè Latortue? A ben, bon sa ki rive, pi fò militan la, o depa, mwen panse ke mèt la pral ba w plis enfòmasyon, men gen anpil nèg ki la a, yo pa wè jij yo. E se sa ki enpòtan. Se ke si te gen desizyon jistis, ou ta di ke, ebyen, gon desizyon, ou te ka fè apèl. Men lè pa gen desizyon, se jisteman absans de jij ki poze. Mwen kwè ke la se yon vyolasyon grav, en, dè dwa de lòm, paske odela de tout kesyon, lè yo arete yon moun, gon tan pou ke yo prezante l devan jij. 48 è. Efektivman, nou konnen ke ansanm avoka yo, mèt Jules Frantz. Konbyen yo ye? Nòmalman, o nivo DCPJ, nou gen prè de, nou gen 6 prizonye politik ki nan prizon. Nou gen Derival Emmanuel, nou gen Exane Jean yè, donk dè avoka angaje te bay asistans o nivo DCPJ ki se mèt Caleb Jean Baptiste, mèt Jules Frantz, kote ke nou te akonpaye tout lòt prizonye politik ke yo arete. E fò m di w sa, chak fwa ke yo arete prizonye politik yo, lapolis amize yo, konsa lapolis fè, yo kreye swa bagay kòktèl Molotov, oubyen yo kreye yon bagay kèlkonk yo met kouto, oubyen tou yo chache fo zam, yo mete nan men yo, e imedyatman yo mete fo zam pou moun fè konprann ke mesye sa yo se mesye swa ki t ap fouye moun, se mesye swa tou ki t ap fè dòt zak, bagay sa yo. Kidonk, se fo e achi fo. Kidonk, nou menm kòm avoka, Mèt Caleb Jean Baptiste, Mèt Jules Frantz, avèk lòt avoka yo, pou n pa bliye, paske se pa nou menm sèlman, lòt avoka peyi yo. Kidonk, gen Mèt Luchè, Jean Joseph, n ap kontinye batay e nou byen kontan jodi a la, sektè demokratik la mete pye l atè, paske popilasyon an, sa fè lontan ke l t ap goumen, ki di ke altènativ konsansyèl la mete pye nou atè. E jodi a, yo mete pye yo atè, akonpanye avèk ansanm avoka yo k ap batay, paske nou menm kòm avoka, nou toujou di sa, nou se omnipotan, omniprezan e omnisyen. Sa vle di ke nou toujou la, e nou te la, n ap la e n ap toujou la. Kidonk, se Mèt Jules Frantz, m p ap twò kenbe, paske tout moun konnen ke Mèt Jules Frantz sa, sa reprezante nan lit la, 50 pousan avoka epi 50 pousan tou konbatan k ap batay pou nou kapab chanje peyi. Militan! Bon, pratikman nou te genyen yon tètatèt avèk komisè ki responsab la. Dezyèmman, te gen bwi ke yo deplase prizonye yo mete yo yon lòt kote. Nan envestigasyon nou t al verifye e nou wè e pa sa k genyen. Epi nou te pale yo tou de pwoblèm ki poze pa rapò a militan yo arete yo, y ap maltrete. Yo di m sa pa rive nan komisarya Petyonvil, petèt sa ka rive nan lòt komisarya. E nou di yo, nou menm nou vin la a sitou pou 95 lan. Dèlma 95 lan, yo pa ka chak manifestasyon pou se lè sa a polisye pou ale, ebyen, mwen te ka di fè yon sètèn pwoteksyon, alò ke yo konnen l, yo konnen kiyès k ap fè l. Donk mwen panse ke a plizyè repriz moun blese, moun menm tonbe nan 95 lan. Donk nou sezi ofisyèlman de dosye a e m panse lapolis de Petyonvil dwa reyajir, lapolis de Petyonvil dwe evite ke lè gen manifestasyon, ebyen gen de moun ki kriminèl kanpe k ap tire sou foul la. Donk se avèk Paul Mina nou te pale? Non, komisè Sony, komisè Paul Mina pa t prezan, li ta pral vini, men nou pa ka tann li piske fò n al Dèlma. Komisè Sony, ladjwen, nou sa resevwa. Imajine w, pa gen twalèt, pa gen anyen, rat mouri la, pa gen kote pou pipi. Lè moun bezwen twalèt, matyè fekal la monte nan figi moun la, li pa posib sa. E se nan tout komisarya wi la. Majorite, bon anndan prizon an menm pi rèd. Anndan penitansye nasyonal sa pi rèd. La sa son sanwont la. Anyen sa nou pran. Paske li pa posib vrèman paske kondisyon de detansyon anndan gadavi, anndan prizon, se de bagay kote moun pa rete. Nou menm kòm avoka, senatè la, nou denonse sa, paske nous sommes des avocats, nous sommes protecteurs des droits humains, il faut que ces conditions changent. Paske si n ap fè eta de dwa, polisye li menm ki ladan l chak jou an, kòman w konprann? Imajine w, on moun ap tonbe endispoze 3, 4 fwa pa jou la. Senatè w vin la w pa ka rete tèlman gen l santi. Komisè a Pòtoprens, prizon an menm pa bon. Si n ap fè peyi mesye fò n repanse sistèm kaseral nou an. Se mèt Arnel Rémy paske mwen menm kòm avoka chak jou m la. Chak jou m ap resanti sa. Eskize, rete kò nou, rete kò nou. Rete kò nou. E pa tout delegasyon k ap soti. Depi delegasyon ap soti, ap soti. Evens. Talè, mesye, kote eskize pou delegasyon ka soti, kote eskize, delegasyon soti. Parèt nou. Se konbyen prizonye nou gen la? 3 moun, son fiyòl ki di ke li son militan, te vini ak zam. Bon, konnen lè w vini nan komisarya, se pa le fè ke moun nan nan prizon ou tou reklame l kòm etan militan. Ou gen yon responsablite pou adrese w nan premye tan a chèf de pòs la, pou vizite, pou fin gade kondisyon detni yo, fason yo mete moun yo nan prizon. La a nou wè kondisyon an, son bagay enfrayimen. Sa vle di ke sa a pa bon. Anndan santi, donk pa gen kondisyon. La se pa vi. Lè w moun prizonye, sa pa fè l pa moun pou sa. Li son prizonye, li nan prizon pou koz, men l rete moun. Donk avèk tout sa ki dwe fè de li moun. Mentnan kounye a nou pral gade nan kaye e chèf de pòs la, a savwa moun sa yo ki nan prizon pou kisa. Pou nou gade èske se pou politik, je kwè se de bagay ki gen a wè avèk lajistis. Si se politik, ou konnen nou menm n ap fè entèvansyon nou. Si se de bagay ki gen rapò a lajistis, se lajistis ki pran responsablite l. Vizit la se pa yon vizit pou n di n vin lage moun nan prizon, se vizit pou nou gade kòman arestasyon te fèt, èske yo ilegal, yo abitrè. Si se de arestasyon abitrè, nou ka entèvni e mande rapid pou ke jij tande yo, sa pou l libere, libere. Donk, gen youn ki di l gen 2 mwa, rès yo, yè swa gen youn ki fè aksidan. Sa, se pa de bagay ki gen rapò avè nou. Men kòm otorite, nou gade kondisyon. Li pa bon. Kòm otorite, nou kwè kèlkeswa moun y arete a, li dwe parèt devan jij li. Kòm se pandan n ap fè vizit pou nou gade konbyen militan politik ki nan prizon, nou tou wè sitiyasyon jeneral la. Se d'une manière générale, sa li pa ka rete konsa. Sa li dwe entèpele chak grenn moun ki se Ayisyen. Lè yon etranje vini la, l wè se nan kondisyon sa l mete moun nan prizon, li pran nou kòm moun ki pa moun vre. Mentnan li pral trete nou trè mal. Si nou trete frè nou yo konsa, nou pa diy dèt Ayisyen. Jodi a m panse ke fò gen vwa ki elve pou di non. Kèlkeswa rezon ki mennen yon moun nan prizon, li pa ka viv nan kondisyon ke l ap gade la. Se yon konsta m kwè m gen pou m responsablite pou m pale sou li. Kijan w kalifye tretman sa a? Bon, nou di l deja, li pa imen. Li pa imen. Moun pa ka viv konsa. Si w parèt la kòm jounalis, w ap wè la santi. Fòk moun nan manje, fò l bwè, fò l respire, fò moun nan nan yon anviwònman pou l kontinye egziste. Yon anviwònman parèy, moun nan pa ka egziste. Menm polisye yo, se pa wè prizonye sèlman, fò gade polisye yo. Polisye ki responsab pou sekirize prizon yo, sa vle di ke chak jou, yo nan menm koulwa sa y ap sikile. Si prizonye a pa ka respire byen, polisye a pa ka respire byen. Polisye a menm jan prizonye a bezwen bon twalèt. Polisye a bezwen bon twalèt tou. Majorite komisarya ou rive, oubyen pa gen twalèt, oubyen si gen twalèt la pa gen dlo. Polisye a bezwen kondisyon tou degzistans kòm moun. Se sèl fason pou l santi l ap viv kòm moun, pou l pa trete moun ki nan prizon yo tankou bèt. Lè. polisye a li menm li deja ap mal viv, la li de movèz imè toutan. Ou pa ka pran chans pou kite de polisye k ap mal viv, ki nan mizè, ki nan grangou, ki nan tout sitiyasyon ke w konnen ap jere de prizonye. Donk se nòmal tretman an l ap enfra-imen, l ap inimen. Donk nou menm se d'une manière générale nou kwè ke fò kondisyon polisye yo chanje, fò anviwònman yo chanje, e pandan n ap chanje anviwònman an fò n konnen ke prizon an, gadavi a, li fè pati de anviwònman an tou, fò n chanje l pou ke polisye yo gen yon lòt fason yo viv e prizonye yo gen yon lòt fason yo viv. 2 mwa nou la nap batay. 2 mwa. Jistis. Pase nou gen 2 mwa depi n la. Nou pa janm pase devan yon jij. Epi kondisyon de vi a pa menm pwòp te pase pwòp la. Mwen menm. Ou konprann? Enjistis y ap fè moun la. E sa k fè yo pa ouvè ba nou, yo pa ouvè ba nou. Paske dèyè a pa bon. Si yo ta ouvè ba nou dèyè a, yo pa ouvè ba nou, pa bon pou yo nou ta pran l. Bagay la pa bon menm chèf la. An di Se pa kote moun ta dwe viv. Se pa kote moun ta dwe ye menm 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 menm. Si nou antre pou n ap wè kote moun ap benyen, moun ap twalèt, sa bay menm menm bèt pa kote pou sa. E pandan yo konnen jounalis ap vin la, senatè ap vin la, mwen menm yo fè pran mòp pase la pou pwòpte l ankò. Kote se yo menm k ap fè sa k byen la. Enjistis y ap fè moun sèlman. Chèf a chèf, chèf a chèf ap bat lòt la. Gen moun ki te fout yon yon sèl sabò l al vide l atè la a. La a nan figi nou la. Nou wè sa la devan la. Pa gen yo pa di anyen nan sa. E nou epi nou menm y ap pije nou la. N ap mande jistis paske yon pakèt prizonye yo mete yo mete nan prizon an pa anyen. Yo pa janm pase nan. Enjistis y ap fè moun sèlman, enjistis. Se sa ke n ap mande laprès la, pou nou bat bravo pou li, pou l ede nou sou plan sa. Paske se enjistis y ap fè nou la. Enjistis. E m felisite nou. Paske m swete nou kouraj. Paske Bondye p ap kite nou konsa. Bon travay, bon travay laprès. Bon, nèg yo di se menm nou menm yo peye ankò. Moun sa pa nan fè enfraksyon? Menm nou menm yo bay kòb. Konbyen kòb prizonye peye yo? M pa konprann, èske yo fè enfraksyon menm? K ap efektye o nivo dè komisarya de la zone métropolitaine. Nous avons été commissariat Se de vizit la nou t ap efektye an vi d'exprimer notre solidarité par rapport ak pil moun k ap soufri nan prizon yo, nan les centres carcéraux. Fò m di w byen, se pa sèlman Pòtoprens, men gen yon pakèt moun k ap viktim de la kesyon de détention préventive prolongée. Se atravè les 10 départements de la République d'Haïti ke yo arete yon pakèt moun pou opinyon politik. Pandan m ap pale avè w la la, Penitansye Nasyonal sirchaje de prizonye avèk komisarya Pòtoprens, komisarya Petyonvil e nan komisarya Dèlma 33. Pa bliye ke represyon an ap rapousuiv. Paske jeneralman, lè yon ekip o pouvwa la rive lan bout li, ebyen youn nan zam li eseye itilize pou l wè kouman l te ka reste akwoche a pouvwa la, se represyon, e egzekisyon, asasina, arestasyon abitrè e ilegal. Men nou menm, avoka yo, ansanm avèk senatè yo, n ap kontinye fè travay nou, akonpanye moun yo, jiskaske nou arive abouti a la libération du pays. Je cède ma place. Jodi a, se yon vizit espesyal kote nou remake genyen de senatè, de depite, genyen majistra ki la, genyen avoka yo ki la, genyen dirijan politik yo ki la, gen militan yo e gen manm nan popilasyon an. Men nou pa ka pa remèsye de fason espesyal. avoka k ap defann militan yo. Nou salye yo e nou felisite yo pou travay y ap fè pou pèp la. E se sa k fè jodi a nou te konsakre jou a pou militan yo ki nan prizon avèk avoka yo, nou te vle montre yo ke nou solidè ansanm avè yo. Nou pral lanse yon mesaj la bay tout popilasyon an jeneral pou n di yo ke mobilizasyon an pa kanpe. Se entansifye n ap entansifye mobilizasyon, patikilyèman zòn pwovens yo. Nou di yo yo pa pou kont yo, aktyèlman popilasyon o nivo Pòtoprens, zòn metwopolitèn nan, li ap ajite davantaj. Nou pran mezi e koupe l. E nan sans sa nou pral tande Senatè Youri ki pral adrese yo avèk popilasyon an. E pwobableman li gen dè enfòmasyon ke l ap bay sou Gonayiv le 5 desanm ki pral vin la. Sa vle di peyi a an mòd mobilizasyon. Aprè lè n fin tande Youri, nou pral tande André Michel ki pral pale e ki pral eksprime l sou sitiyasyon prizonye politik yo, sou sitiyasyon peyi a, pou di kòman mobilizasyon ap kontinye. Lè n fin tande André Michel, n ap tande pwobableman senatè Kato k ap klotire pou nou. Sa vle di n gen 3 entèvansyon ki pral fèt la a. Se Youri Latortue ki pral pale. Aprè Youri, n ap tande André Michel. Aprè André Michel, Kato ap klotire. Trè byen, n ap salye tout jounalis, frè n, sè n ki prezan la a. E n ap di jodi a, nan vizit sa a ke nou fè atravè Channmas, Ponpye, Petyonvil, Dèlma, diferan komisarya yo, nou konstate sa yo toujou ap di a, sa nou rele represyon Jovenel Moïse la. E jodi a nou te vle pote solidarite bay tout militan sa yo ke yo mal arete, sitou nan komisarya Pòtoprens, nan komisarya Ponpye, kote yo bat yo. M panse ke gen dwa de lòm ki fè rapò, men anbasad yo, konsila yo, yo pa fouti di ke yo pa wè represyon sa yo. Jodi a nou te konstate gen de moun ki t ap senyen anndan komisarya Pòtoprens. Bon, sa vle di ke se represyon k ap kontinye. Jodi a m ap di de bagay. Premyèman, m ap di nou dekouvri, nou wè ke relasyon antre Palè Nasyonal e gang yo, nou wè relasyon sa a, kòman li fèt. Ebyen nou wè ke Fritz Jean Louis, prezidan an voye al fè kontak avèk gang yo. E se gang sa yo k ap simen lanmò. Donk jodi a, nou pa bezwen chèche midi a 14 è, nou wè kòman Palè Nasyonal etabli relasyon avèk gang yo. Sa vle di ke nou gen yon Leta ki baze sou gang, yon Leta ki baze sou represyon e nou pa bezwen al chèche prèv ankò. Dayè, nou wè sa k rive ant gang yo e mesye Fritz Jean Louis. Nou di sa pa ka dekouraje nou. Nou mande òganis dwa de lòm yo, nou mande anbasad yo, nou mande tout moun konstate kòman Leta sa a se yon Leta bandi k ap sèvi avèk konseye l pou al antre an kontak avèk gang. Nou di sa pa ka dekouraje nou. E se poutèt sa, le 5 desanm, opozisyon an pral vizite jisteman vil Gonayiv. E lè sa a, nou pral mete tout figi deyò pou montre ke mobilizasyon an pa kanpe, mobilizasyon an ap kontinye e nou p ap kanpe. E se konsa, jodi a, nou retwouve nou la a. E se poutèt sa, nou pral mande Mèt André Michel kontinye pran lapawòl pou l anonse mobilizasyon. Bon, jan nou di la, jan ki genyen Mèt Joujou avèk nou, Mèt André Michel se represyon sistematik k ap fèt nan komisarya yo, kote ke Jovenel Moïse voye li. aselere jiskaske Jovenel Moïse bay nou kò. Se Maître Jules Vance, avoka angaje pou la libération des prisonniers politiques e avoka k ap defann kòz peyi a, kòz nasyon an. Alò, yo di, pèp ayisyen kanpe debou. Dimanch la m te la, nou te di tout moun kanpe dèyè barikad yo, tout moun kanpe dèyè lòk yo. Demen se 29 novanm. Se pitit 29 novanm 87. Randevou a klè. A 10 è nan riyèl Vayan, devan lekòl nasyonal Ajantin Bèlgad. Tout lopozisyon ap reyini, n ap bay yon mesaj klè. Apre sa, tout moun ap dirije yo nan manifestasyon vè anbasad amerikèn. Nou pral livre yon lòt mesaj. Pèp ayisyen, mwen la nan non FOP la, nan non altènativ la, nou p ap menaje nou devan okenn etranje. Nou p ap pran dikte nan men pèsonn. Si nou gen yon gwoup n ap pran dikte, n ap pran dikte nan men pèp ayisyen ki di nou klè. Depa Jovenel Moïse, gouvènman tranzisyon, pwosè Petro Caribe avèk tout lòt pwosè yo, konferans nasyonal pou nou chanje sistèm nan. Se sa bagay la ye. Batay la, se kanpe goumen. E kanpe goumen an, kanpe goumen sou teren. Nou pa gen anyen pou nou pè. Nou p ap pran lòd nan men okenn moun. N ap pran lòd nan men pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an, kanpe debou. Demen 10 è, nan riyèl Vayan, batay la ap kontinye devan anbasad amerikèn. Jodi a dabò, mwen genyen yon pawòl espesyal pou senatè Kato, paske nou konnen jodi a se fèt senatè Kato, e li chwazi fete fèt la sou beton an, ansanm avèk nou, nan kafou rezistans lan. Li chwazi vizite prizonye politik ki nan prizon, nan komisarya Pòtoprens, nan komisarya Petyonvil, nan komisarya Dèlma. Senatè Kato, ansanm avèk tout altènativ la, tout opozisyon enstitisyonèl la, tout pèp ayisyen an, nou di w bòn fèt, kenbe la, pa lage, pèp la konte sou ou. Jodi a se yon vizit solidarite nou sot fè nan komisarya Petyonvil, komisarya Pòtoprens, komisarya Dèlma 33. Se te yon lokazyon pou nou te di zanmi nou yo ki nan prizon, moun yo bat nan prizon yo, altènativ la p ap janm bliye yo. E nan semèn k ap vini an, nou prale nan Penitansye Nasyonal pou n al vizite zanmi nou, frè nou, sè nou ki nan prizon. Yo nan prizon pou angajman politik yo. Nou vle fanmi viktim yo konnen nou p ap janm bliye yo. E gouvènman tranzisyon k ap vini an, l ap gen responsabilite pou l dedomaje fanmi moun ki mouri, pou l dedomaje moun ki blese. Gouvènman tranzisyon an ap gen responsabilite pou l dedomaje moun ki pèdi biznis yo, moun ki pèdi ti machin yo. Pa gen okenn nan viktim yo l ap bliye. Timoun ki fè 2 mwa ki pa al lekòl, nou panse avèk yo. Gouvènman tranzisyon an pral pran tout dispozisyon pou yo pa pèdi ane lekòl la. Paske peyi a p ap kapab ale de lavan si timoun yo pa jwenn edikasyon. Nou trè konsyan de sa. Se pou pèp la n ap batay, nou p ap batay anfas pèp la. Jodi a nou vle di, batay nou an ap kontinye. Nou aprann genyen emisè etranje k ap vini, gen ameriken k ap vini, y ap vin pale. Erezman, nou menm nan altènativ la, nou menm nan opozisyon enstitisyonèl la, moun ki toujou reprezante nou nan reyinyon avèk etranje yo, se de moun ki dyanm, senatè Beauplan, senatè Latortue, tout lòt yo se de moun ki dyanm, senatè Cassy, se de moun ki dyanm, yo p ap fè bèk atè devan blan, menm si blan tounen monte desann, menm si blan ale tounen, n ap di blan nou pa nan negosyasyon avèk Jovenel Moïse, n ap di blan nou pa nan pataje pouvwa avèk Jovenel Moïse, n ap di blan nou vle pou Jovenel Moïse kite pouvwa a, fòk pwosè Petro Caribe fèt, fòk konferans nasyonal la fèt, paske nou menm nou p ap chèche dyòb, n ap batay pou nou chanje kondisyon lavi pèp la, n ap batay pou nou chanje peyi nou. E se sa k fè mobilizasyon an p ap kanpe nan. rete nan wout. Pèp k ap goumen pa janm pèdi batay. Nou p ap fè bèk atè devan blan, nou p ap fè bèk atè devan fransè, nou p ap fè bèk atè devan ameriken, nou p ap fè bèk atè devan etranje. Sèl patwon nou, se pèp la. Nou p ap pran lòd nan men pèsonn. N ap batay jiskobou pou nou ranvèse Jovenel Moïse sou pouvwa. E n ap di l ankò, batay nou an, se batay pou nou chanje kondisyon lavi pèp la, se pa batay pou dyòb, se pa batay pou enterè pèsonèl. Mèsi anpil, mobilizasyon an dwe kontinye, nou pa gen dwa kanpe. Mwen di nou, mwen di nou mèsi. Mwen di pèp ayisyen an mèsi. Jodi a, jodi a, lemond antye, lemond antye wè tout sektè anndan peyi an kanpe, yo di yo pa vle Jovenel Moïse. Militan yo ap pran bal. Yo kontinye di yo pa vle Jovenel Moïse. Se pa pèp ayisyen an ki kenbe Jovenel Moïse sou pouvwa a. Kiyès ki kenbe Jovenel Moïse? Pèp la di se ameriken. Kiyès ki kenbe Jovenel Moïse? Ki moun ki kenbe Jovenel Moïse? Sa vle di, nou konnen kote ki kòd ki mare Jovenel Moïse. Ebyen, atravè rezo sosyo yo, atravè rezistans nou, atravè mouvman pasifik nou, n ap kontinye di yo, nou pa vle Jovenel Moïse ankò nan tèt peyi an. Se pou sa jodi an, nou di nou pa vle represyon, se demisyon nou vle. Nou pa nan represyon, nou nan demisyon. Nou pa nan represyon, nou nan demisyon. M pa pral twò long, paske tout kòlèg yo pale deja, bagay la klè, men pou m fini m ap di, sou kadav moun yo, pa gen kenn negosyasyon k pral fèt ak Jovenel. Nou pa nan represyon! Nou pa nan represyon! Kiyès ki kenbe Jovenel Moïse? Ki moun ki kenbe Jovenel Moïse? Pèp la di ameriken, nou wè w. N ap kontinye gade w. Mèsi bokou.